Etan Daniel lage, e jan m tande misye t ap pale la, depi l lage, y ap tiye pi fò moun. Men depi jodi a, depi jodi a m tou sere kò m papa. Paske m pè pou si misye ta vin ban m plon. A pa nan de sa. Ban m moute sou nèt la pou m wè sa k ap pase. Shit. M gade sa paske m te gentan wè se yon bèy analiz. Ak anpil lòt dekouvèt ou pa t konnen. Anpil nan nou ka remake ke anpil foto k ap sikile sou entènèt la kote chèf bandi Anèl ta sanble mouri sou yon moto nan komin Lestè. Jan ke m te di anpil nan nou an, depi se bagay ki gen rapò ak lanmò oubyen blesi, nenpòt move nouvèl ak anpil lòt dekouvèt, mwen kreye yon lòt chanèl ki se Istwa Trajik 509 pou m lage yo pou nou yon fason pou m pa melanje news atis yo ak move nouvèl oubyen istwa terib nou gen pou n lage. M pa bezwen ankò. M pa bezwen ankò. Anèl mouri. Men ti kolonn mwen yo sa papa. Shit. Mesye a mesye, bagay sa vrèman fè epi mesye dosye Anèl sa mesye. Pa manti non papa. E mwen la se m fin di w la, tèlman bagay la dwòl deyò a nan mawon wa di mwen m ye la. Paske yo di kou ti jèn kou bagay ou anba kòd depi yo jwenn avè w. Oh, sa k gen la frè? Istwa ki pi bèl la ou poko Sa fè lontan frè. Istwa ki pi bèl la ou poko konnen frè. Talè a la m sot pran lari a papa. Sou yon elèv lekòl menn. Talè nèg yo fin bwè, yo fin chaje, yo kanpe yon do kay. Mwen chans pa m papa, m ta kote. Elèv lekòl la pase nan lari a mesye, yo tiye elèv lekòl la plat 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 plat. Ou pa bezwen di m. Menm mwen rache Anèl. Wè mwen si m ta jwenn Anèl sa w konnen m t ap fè? M ap tande. M t ap rache tout grenn nèg. Mesye. Grenn pa grenn. Mesye bèy sa se fò yo met on pwen ladan mesye yo pa ka Bon, yo pa ka mete pwen nan bagay sa monchè. Bon se prezidan ki lakoz bagay sa ap fèt mesye. Non men, non men, non, m pa renmen sa w di a pa prezidan an pou anyen menm. Prezidan an pou anyen. Kisa prezidan ta fè pou kraze pèp la? Bon, pèp la nan kont ak prezidan an mesye. Non, prezidan an pou anyen. E opozisyon yo ki bay pwoblèm konsa. Pa t ap gen tout bandi sa yo nan peyi a. On sèl prezidan men nou pa ka lage chay la sou do l mesye. Prezidan, prezidan voye yon pil kote. Bon men.